rapid. Tonnè kraze m. Dwa koupi la. Ok. Bat bouda w. Tonnè kraze m. Bat bouda w. Apa moso boutèy yo anba pye l? Oh, yo anba pye l toujou, gason. Yo pa ka pa anba pye l, gason. Gade, kanpe la. Rete la dousman. Pa souke kò w. Mwen menm, isit nou vle fè moun yo wè kijan bagay yo prezante. Tande gason. Sa vle di, zonbi nou, anvan nou fè l depeyize, nou sipoze ba l manje. Paske nou menm, kondisyon nou se konsa nou pran l. Menm si w wodong, n ap ba w manje. Leve bouch ou gason. Ou wè sa k la, gason m nan? Sa vle di se ti pen 100 sèl. Tande. Leve bouch ou gason m. Ou wè li? Ouvè bouch ou. Ouvè bouch ou! Èske w wè l? E, ou wè ankò gason? Pa plen, pa plen. Tonnè kraze. Apa l pa vle manje l? Hein? Apa l pa vle manje? Li ka pa manje? Ouvè djòl ou! Ouvè bèk ou! Ouvè djòl ou! Ok. Kanpe la. Bon, gason m. Anvan m fè l depeyize, m sipoze ba w esplikasyon de ti tonm sak la. Sa se yon timoun 7 an k la. Sa vle di si w se malfektè w pa gen yon ti tonm konsa gason m, sa vle di yon pakèt bagay. Sa vle di w wè ti tonm sa la? A nenpòt lè a li a m ka fè yon seremoni, m pa bezwen al nan semityè m fè seremoni, m voye yon travay Kanada, m voye l Ozetazini, m voye l an Frans, m voye l Espay, m voye l Gwadloup, nan kèlkeswa peyi l te ye, kèlkeswa. Ou wè gen moun ki renmen travay nan men m a distans, gen moun ki ret tou pre m la, yo travay a distans paske yo konnen m avè m pa gen dout. Ou konprann mwen? Paske gen anpil kou k ap fèt vrèman. Travay yo pa rive, se pa paske moun nan pa konn travay. Nou pran l, se jis pou kliyan an ka wè kijan nou fonksyone, kijan nou travay pou l voye lòt moun vini. Ou konprann mwen? Men, avèk pousan l ap voye a, se sa nou benefisye. Men zonbi sa, li pa deside travay pou fè anyen. Avèk 4 kout frèt taye, li sipoze envizib. M ap fè yon premyè. Premyè a pa itil anyen. Oke? Sa vle di se pou m ka di bann sanpwèl yo. Oke? Se pou bann sanpwèl yo ka anonse pou yo pran l pou yo depeyize l. Oke, sa pa konte. Kanpe la. Oke, m pral fè yon 4, 4 ankò. Sou 4 la, l sipoze envizib la. Tande gason. Gras a mizèrikòd. Sa se youn. Sa se de. Sa se 3 tounen. Mwen di gras a mizèrikòd tounen. Gras a mizèrikòd! Tonnè kraze m ou sipoze envizib tonnè boule m. E tande m tande. Gras a mizèrikòd. Gras a mizèrikòd. Hum. Tonnè kraze m. Raz. Malfektè ti son. Gen anpil moun k ap rele m, yo fè travay, travay yo pa mache. Èske se vre? E se vre. Men m ap imajine tèt mwen kòman yon moun gen kè ou kite moun nan, ou di l ou ka ede l, epi pandansetan nan tèt pa w ou panse ou pap ka ede l. Sa, m santi m santi sa fè m wont e m santi m raz, m santi m pa santi m alèz. Si malere ap travay, li di w ka, li bezwen, li kontakte w, se paske l fè w konfyans. Si l voye 5 goud li zanmi m, paske pandansetan l pa rekonèt ou, se paske l fè w konfyans. Ou konprann mwen? Men ou menm, ou pa sipoze kite konfyans ou a pase anba tè, anba pye. Ou gon mistè w ap travay avè, ou sipoze bay mistè a respè. Si w fè travay la, l pa mache, ou derespekte mistè w la tou, ou derespekte tèt ou, ou derespekte madanm ou, ou derespekte pitit ou. Pa bay pitit ou manje yon kòb sans ke moun nan ou konnen lòt bò. L ap kraze tèt li, l voye de yon rezilta l pa ka jwenn li, epi pitit ou ap manje alèz. Li pa fè sans. Paske nou tout se moun, nou gen menm san k ap koule nan venn nou. Sa vle di nou gen dwa pa fè menm travay. Gon travay moun ap fè lòt bò a, ou menm ou pa ka fè l. Pandansetan ou menm, se nan domèn sa ou ka ede l, ou sipoze ede l. Se sa m t ap di. Poukisa w pa vle bay nimewo telefòn? Pou yon rezon byen detèmine, se yon moun ki vle m prezante la jodi a la. Se sa k fè m la a, se jis nou pral pale de kèlke bagay, de sa w bezwen konnen, oke? Gen anpil moun ki fè elòj de Lakou a pa rapò avèk travay ke nou fè. Gen moun ki di nou fè travay pou lajan pou lajan, n ale nan dyaspora. Donk nou te fè yon pase pou nou konnen egzakteman kòman Lakou a ye. Bon, m jis, dèfwa m pa renmen pale de sa, men jis si son m konnen son moun ki voye w la, son kliyan ki voye w la, son bon kliyan m ki voye w la, e dèfwa m pa renmen pale pou pale. Ou konprann mwen? Men, e bagay sa yo nou pa renmen pale yo nan rezo. Men dèfwa tou gen yon jan de moun n ap soufri ou jis arive parèt tèt ou pou pale de li. Afè lajan pou lajan se bagay nou fè trap de. Kèlkeswa peyi ou te ka ye ou ka vini ou pa ka. Eksperyans mwen se yon bagay dèfwa m konn ap panse m konn kriye. Ou konprann mwen? Paske manman m, papa m, yo fè antèman dè do m, yo fè vèy, yo fè tout bagay. Paske ou konnen mwen menm yo te reklame m, m se yon moun ki fè semèn anba dlo yo konnen m wi. Ou konprann mwen? Epi lè m prezante sou latè epi m vin avèk yon pouvwa se sa k fè non an m soti avè l anba dlo, m rele malfektè Tison, oke. Nou konstate gen anpil bagay nan lakou a. K ap fè yon sòt de pwoblèm pou yo ka wè. Kòman moun ka gen lajan? Bon, nan tout jan. Sa k lajan sa la? Sa li menm, nou gen lajan ameriken sa la. Se pa bagay nou renmen moutre, oke? Paske nou wè anpil bagay sa w ap moutre, nou menm nou pa renmen fè sa. Sa se yon ti bwat lajan ameriken, sa se pou yon moun ki Ozetazini, ou konprann mwen? Li voye prepare l, nou pa t ap moutre l non, men nou moutre l. Se jis pou yon sòt de moun k ap pase yon sòt de sitirasyon. Bon, tankou sa la ankò, nou genyen l se pou yon moun k ap viv Kanada. Ou konprann mwen? Men sa. m ape koule. Mwen di kriminèl o, men san m ape koule. Mwen di kriminèl o, tonnè. Poukisa, poukisa, e, moso m fè. Ou konprann mwen? Sa vle di, mwen pral avè l deyò a la, sou tonm nan, epi m pral fè l envizib pou l pase mizè. Sa vle di se pa yon zonbi k ap ret ka travay la. Yo vann mwen li, men m bay kòb la, men sa m pral benefisye ladan l, se moun nan l t ap pèsekite a, m demoutre moun nan m ka pran l, pou moun nan jwenn solisyon avèk kòb moun nan pral touche a, li pral peye yon 15 pousan ladan, se 15 pousan nou menm n ap jwenn nan santral la, avèk moun nan pral fè moun pou nou kijan nou konn travay. Ou konprann? Ok. Ok gason. Leve, leve, leve! Leve hodong. Leve hodong. Kanpe la gason. M pa ka kite soti sou ou konsa gason m. Ok, ey, ey! M pa ba w lalwa pou w ap preche non. Se pwoblèm pou m. M ka rete tou, papa. Hein? M ka rete? Ou kapab, ou kapab. Ou kapab wi. Bon, fò w ap gade anlè isi a la, se la k pou ba w prèv la. Isi a la w ap wè, kisa w wè la gason? Men m pa wè l, m pa wè l koke. Gason si w vle la kounya m ka m ka pandye nan yon chèz anlè a la pa gen anyen k kenbe l non. Sa vle di depi sou la sou kouto a w wè, wè sa son kouto. Wè kouto sa w wè la? Epa w ap met men w ladann li pa janm soti. Non l pa kapab gason m, sa pa kapab zanmi m. Sa son kouto k pandye la, e pa espri envizib bon ou pa wè l gen anyen k kenbe l zanmi m. Sa vle di sa son pyèj li ye. Sa vle di se depi la. Men m pa wè anyen la non, m pa wè anyen non. Hein? M pa wè anyen k kenbe l. La pa gen, la pa gen jwèt zanmi m. E si w vle la kounya la, si w vle kounya la m fè w wè aksyon. Ou wè? Gras a mizèrikòd. Gras a mizèrikòd. A pa l tonbe. Haa. Sa vle di gason ou gen dwa pa anndan la ou vin fè yon derespektan. Oubyen keskweswa kote w te ye a. Sa vle kouto sa la la disponib se pou moun k ap fè moun mal yo m ka voye espedye w lòt bò a la. Se jan ou wè l tonbe la. Kouto sa ka pike moun? E mwen k fè l tonbe la gason m. Depi l pike w la gason m ou pèdi. Si w pa gentan rive nan santral la la. Si w vle wè la, wè pandan m la, m gen dwa fè w wè la. M fann tèt mwen yon kout, m fann pla pye m lan yon kout kouto. Èske w vle wè sa? Hum? Èske w vle wè m ka fann pla pye m yon kout.